Sa w ap fè la? Di w, ou pa ka vin lakay mennaj ou pou se vis w ap vin fè la. Men ni gade, gade, ou abiye tankou se yon frè legliz epi se vis w ap vin fè la. Sa va, sa w ap fè la? Yo, yo, fon ti eseye konprann mwen tou, konnen kòman granmoun nan vant pa dous menn. Pandan m vin lakay mennaj mwen an la menn, se li pa kite manje pou mwen. Bon, m wè l mete yon manje la, mwen oblije pran ladan paske m pa t ka. Kòman pou m konprann ou? Ou pa ka vin lakay mennaj ou se vis w ap vin fè, menm si yo pa kite pou ou. Kòman m te nan menm pozisyon ak ou la, se pa wè w m ye. Eseye konprann mwen menn, eseye konprann mwen, m ap negosye ansanm avè w, jis fon ti konprann. M pa bezwen fè diskisyon ak sa menn, m ap negosye ansanm avè w, jis lè moun yo vini ede m jere sa menn pou ka di, e chèche yon fason pou nou ka jere sa, pou moun yo pa konnen se mwen ki fè sa menn. Brèf, fè vit di m sa w ap di m nan frè m, paske mwen lestomak mwen bese, m pa ka kenbe koze, fè vit di m sa w ap di m nan pou m konnen sa n ap fè. Bon, e m gon mwayen la, on kòb lakay la, e apre nou fin jere sa la, e wa soti deyò a epi mwen, lè m ap prale m ap tou pale ansanm avè w, kòman m ap jere sa avè w. Ebyen ok, mwen depi se lajan pi ye. Lajan pi ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men Djoumix, fò w eseye konprann, timoun nan pale ansanm avè w, fò w ka tande sa. Mwen lajan m ap tann. E gason parèy ou ye, si se te ou sa te rive. Mwen sa pa t ap rive m. Mwen t ap vin fè vis lakay ou. E gason parèy ou ye tou. Si se te ou sa te rive. Non, mwen sa pa t ap rive m. M pa t ap vin fè vis lakay mennaj m. Sa pa t ap rive m. Sa pa t ap rive m. Ann bat, ann nou jere sa yon fason. N ap pran nan manje a, nou jete atè a. Epi pou nou ka di konsa e ti chat la ki manje. Fò w ka eseye konprann. Mwen depi se peye l ap peye pou m fè sa, mwen pa gen pwoblèm, mwen kòmanse. Mwen depi se peye w ap peye pou m fè sa. Non, Djoudmix, chavire asyèt la paske pou moun ka konnen se chat la ki chavire atè a. Pou moun ka konnen se chat la ki manje. E pa de manje chat la pa lage atè a non mezanmi. Pouki tout bri sa yo, m ap benyen se bri, m ap met rad se bri oh! E manje sa k atè an? Non pandan m ap antre la kounya epi Whitney te chita la lè m gade m wè chat la lage manje atè a epi tout manje a nan poubèl la. Byen ok. Enben m pa rete non an pasan nou te ye la n ale. Enben dakò. Enben cheri pa rete lwen vini non. Ta sanble m pral ale paske m te resevwa yon apèl la pou m al fè yon bagay lakay la la ta sanble m pap ka rete non. Enben dakò yon lòt fwa. Malgre m wè chat la fè anpil dega la cheri. Enben yon pwochèn fwa rete pou ka netwaye yo cheri. Enben dakò m pa gen pwoblèm. Lè m ap tann li pa janm vini. Mwen depi li pa vini ankò la, m tounen la, m di sa. Paske mwen m pa ka kenbe ankò. Ou pa ka tann li? Non, kòman m tann li an? Pou dat nèg la di m l ap vini la, m pa janm wè l. Mwen ap tounen, m ap tounen la. Lè li pa vini, m tounen la, m di sa byen rapid. Pou di sa byen rapid, yo pa t pale ansanm avè w deja? Non, mwen kontinye ap pale la, kounya la m di sa. Paske mwen depi talè ap pran pou li, mwen m pa ka kenbe pou moun ankò la, mwen di sa. Yo, patnè m, sa k ap fèt? Bon, m te voye w tann mwen deyò a la dirèkteman, jis pou m te kapab jere w. Men, m te gon kòb lakay la vrèman, m te gentan fè yon bagay ansanm avè l. M vin di w fè yon ti tann mwen, m ap ale kote yon patnè m. Kounya la, mèt tann mwen la kounya la, e m ap al kote patnè m nan, epi m ap vini kote w. M pa konnen sa w panse. Depi w pa vini kounya frè m, mwen m ap tounen men di sa paske mwen m gentan pa ka kenbe w ankò. Menm rad m p ap ret fè w m la m ap tann ou kounya la. E pa gen pwoblèm, mèt poze sou m, m ap vini sou w. An ben fè vit m ap vini. Yo, Piken, Piken. Fèt, sa k ap fèt menm? Yo, ou konnen nan pwoblèm m pran la menm dirèkteman lakay m, e m pa kache pa l men m al lakay mennaj mwen an. Ki ton manje la menm, m te grangou anpil menn. Lè m ale, m gentan manje nan manje a. Epi, li gon yon zanmi mennaj mwen an ki gentan parèt men se m ap manje manje a e m pa vle mennaj mwen an konnen ke se mwen ki manje manje a. Kounye a, misye mande m yon kantite kòb pou m bay pou l kapab pa di sa. E m pa vle di sa, sèl sa mennaj mwen an ka kite ansanm avè m. Kounye a m vin kote w pou. ou kapab al ake m ba misye yon pawòl pou misye pa di sa, pou m ka gentan jere misye, paske m pa gen kòb nan moman sa yo. M pa. Sa w ap fè kòm ou se pi bon zanmi m, m pa konn kòman w ka ede m. Ou konnen, m pa konn ak bon pwoblèm, men ok, n ap regle sa misye konnen. Ok, pa gen pwoblèm, n al kite misye. Ou wè men misye ap vini genlè lajan l ap pote ban mwen. Ou mèt grimas ou la paske mwen di la se pou misye ap pou mèt ale grimas ou. Fèzè. Wi, pou fèzè men ou mèt ale. Mwen pa te la. Yo, men patnè a menm, men patnè m dwe kòb la. Mwen si avè misye la pou l ka pale, pou l ka pale ansanm avè l pou mwen, pou akoz de kòb m dwe misye a. M pa konnen kòman pou jere sa avè misye. Non, sa ou konnen akoz sitiyasyon peyi a, ou konnen ti jèn ak ti jèn, sa ou, m pa kwè sa te ka rive lwen la, yo, apre 22 jou, m kwè ke sa ap fèt. An, ou pa vin ake lajan, se nèg ou vin ake pou bon pawòl. Non, monchè, an, enben, m ap wè ki sa w ap fè. Onè, onè, onè. Yo, ti rat ti nèg, tèlman m bouke menn, m pa ka mache ankò non. Onè, onè. Onè. Respè. Wi. Ou sa monte w di onè lakay moun? Gade Non, baz, non, non, m pa ka kenbe zen. Non, fò m lage, baz. Ki zen ye la? E, ti nèg la ki mennaj ak Pitol la, misye se yon visye ye. Talè a la li sot vini la, li foure men anndan manje, li pa panse se chat ki manje manje a wi. E sa wap mete w fè menm, e sa granmoun ap mete w fè menm, fè fèzè sou moun. Non, e pa sa mete m fè men si moun Mèt tann mwen la, m vini chouchou. Enben m ap tann. Yo di a misye pran, l ap tou kite visye yo pran move mès e vin lakay moun, se nan manje l ap vin foure men, l ap tou kite visye vòlè a. L ap tou kite visye, l ap kite jodi a. Wap kite fèzè. Ou fè fèzè konsa m gen ki avèk pitit fi m wap vin fè fèzè sou li wap kite fèzè jodi a. An nèg la visye m di w sa se dlo voye sou mwen. Wap kite fèzè jodi a. Oh ben ok tande w gen pou wè sa kòm se dlo voye sou mwen ou gen pou wè sa. Mwen pa gen pwoblèm. Bon Skola fèzè wap pale la toujou. Manman poukisa voye dlo sou li a te fini. Nan pale a.